Jan bagay sa pati a depi la. Ya, ya, sa k gen la frè m? Ah, depi talè. Jan bagay sa pati a depi la. Kwa lavi dwòl pa bwè nan bèy konsa mesye. M pa wè Belizè. Kisa? Ou te gentan bwè plim? Yo! Sa k fè nou egare konsa? Ah monchè men. Konbyen M pa kwè Bondye t ap trete nou konsa men. E pa sèl nou ki pitit Bondye, ou konprann? E pa sèl nou. Mwen Enhen. Se yon travay m pral fè sou konpitè a la. An demeza, m pa wè misye non, m pa konn si misye bwè plim lan. Ni Belizè, m pa konnen sa bagay sa yo, m pa konnen, m pa konnen menm. Ou gentan bwè plim lan? Ah, sa k fè y ap pran nou? M pa wè Belizè menm pou m konnen si bwè nan plim. Sa fè twòp aktyalite. Menm moun ki pa levanjil ap kwè achte plim pou bwè plim. Pèp sa sòt vre. Sa son ti pèp sòt. Non, Lavidòl te di l ap tann mwen la, m pa wè. Gade yon maladi deyò. Enhen. Hum. Bon m toujou papa. Kisa w genyen? Ou gen vant fè mal? Nan. Plim ap leve nan vant nou. Ki, ok. Ou pase lekòl, ou konn wè tout plim depi, ah. Plim cheve ka tonbe nan liv la, ou konprann? Nan bib la tou. Ou pa konn wè yo? Ah monchè, pa ka fè bagay sòt konsa monchè. Ah, ban m chache yon ti mizik levanjil. Eh, ban m di w, nan tan sa papa, yon moun fò konvèti, wi frè m. Ou konprann? Tan sa papa, kowona deyò, afè de plim deyò. Menm moun nan te fè revelasyon an men. Oh lap di konsa moun yo, on sa son. Li te ye bagay sa yo, ah, pil bagay lap man, si se mwen ki leta m chache dam sa m kale. Wi, nou menm nou sòt tou. Menm grann mwen, ha monchè, menm grann mwen menn. Lal ouvè bib, lap chache plim bagay sa, lèm parèt, m sot nan travay menn. M mande sa lap chache. Oh e plim. Yo, lèm ouvè bib mwen. Belize, Belize te bò kote mwen. Lèm ouvè bib la papa, e pa de plim non mwen. E pa de plim frè. Map fon ti travay la, nap gentan pale frè. Ma rele. Nan, pèp ayisyen an sòt vre mesye. Humm. E sa k fè peyi yo pa janm ka devlope menm wi. Se tèlman sòt. Humm. Sa va pa bon m chache, m pral antre nan pwogram nan la frè m, m al chache yon ti videyo la m travay la menn. Li ye menn. Lè yo pral rele m la m al nan travay la menn. Afè kowona sa moun, moun sere anndan kay depi l fè 5 è menn, sere anndan kay. M pral wè. Bon m wè si m ka rele Demeza m wè ki bò li la. M pa tande telefòn nan pa sone non. E genlè misye pa an liy. Nèg sa yo, yo sanble malere menn. So, m pa tande l non. Nou rele nèg konsa monchè. M chache yon bagay la menn. Kèt. Telefòn nan ap sone la menn. Genlè yon patnè a ki te di l ap rele m. Nathan. Yeah. Hein. Hein, kisa? Voye vòz la pou mwen non papa. Afè kowona? Yo, ou konnen m al travay wi men, travay m pral travay la, m t ap fè yon ti bagay la men. Ou bezwen m? Ok, n ap ka, n ap wè jou k ap, demen, demen n ap wè, wè. Demen, demen. Ok. Yo, m fèmen bagay sa men, m pa wè. Bagay m t ap chache a m pa wè l baz. Hein, di m non. Ah, bagay, bagay plim sa m tande. Vant fè mal, m gen yon patnè pa m ki sot rele m la papa, Ayiti menn. M tande l gentan bwè plim. Tout fanmi l nèt gentan bwè plim. Yo pa menm levanjil non. M kwè misye yon bòkò misye ye. Humm bòkò misye ye monchè. Menm bòkò wi kwè nan bagay sa yo pral bwè pou yo pa gen kowona. Wè yo pa kwè nan satan non yap sèvi satan wi. Lè vini enhen. Sa w di ay sa men sa fè lontan m kite legliz wi men map retounen ladan wi. Bagay serye men. M al pale a Demiza la frè m. Nan tan sa papa, nan dènye tan li ye frè m. Bon, n ap deplase, ok n ap pale men. Dènye tan li ye frè, bay Bondye rès la papa. Bondye fè nou pa t gentan bwè nan bagay sa papa. Ou wè. Ok. Ok, n ap pale. Ciao. Ok, men. Mwen fèmen konpitè a, men. Ya, n ap pale. Ciao. Yo, sa gen la papa? Ou m t ap tcheke la wi men. Ah. Kisa, kisa, ki afè bay plim nan men. Afè plim. M vin gade si w pa bwè plim nan frè. Oh. Yo, m pa bwè plim nan non papa, m bwè plim. E de moun ki gentan bwè plim sa. Sa w di menn? E ou menm m te bezwen ansanm avèk Nathan menn pou m konnen si nou bwè plim nan. Sa fè kèlke jou m pa wè Nathan depi lè li bay afè plim sa menn Nathan ale m pa konn si l bwè. E ou menm ou pa bwè? Mwen menm. Se Vire nan video la bwè plim sa non. Si la video ta bwè plim sa, an nou la fè. Bon bon fon rive la talè. Moun ki pa levanjil kwè achte bib pou yo bwè plim. Oh oh yon patnè rele m Ayiti menm bòkò misye ye oh misye pa kwè nan sa oh oh misye al bwè al bwè plim monchè. Pa gen kowonaviris. Pa gen kowona. Plim ap levann dan konsa nan sa. Yo, ah, pwoblèm wi men. Yo, m kwè gen lontan m pa wè atis mwen an wi. Lavi dwòl. Oh, gade, oh. Sa k ap fèt la? Se pa mwen. Oh, antre non pitit. Dat m pa wè w, sa fè lontan hein. Nou nan 3 mwa hein papa, depi lè bagay la fèmen, tout bagay fèmen. Oh. Papa, anndan kay la. Ah, kay yo fò byen, w ap byen manje bagay sa yo. Ki bò sa? Ah, tèt nou fò byen. Tèlman razè la, e foto m pase la pou mwen. Sa? On mil. Ah. Tout bagay fèmen. Tout bagay fèmen. Tout bagay fèmen, men travay ou pa fèmen. Moun de yon nan kay si li bagay sa. Sa w regle depi sa? M panse depi sa te bwè plim nan, ou pa t tande bagay de restriksyon de plim nan? Wi, se pou sa m vin kote w menm. Ou kilè bwè plim nan? Mwen menm, mega. Kòm ki nwa, m pa ayisyen non baz. Kòman sa? Oh, paske yon pil ayisyen gentan bwè l. Sa m tande wi. Oh. Si wi. Vin kwè. Mwen menm, m te kwè nan bagay sa. Oh, m bon m di w. Monchè. Bon m di w, gen yon patnè ki rele m la. Li pa Ayiti. Bòkò li ye, gentan bwè plim nan. Ah. Men m bay plim sa se aktyalite l ap fè. Ti, m sezi. An palan de sa, ou pa tande nouvèl timoun yo? Non, m pa tande yo menm non. Konnen tout kote fèmen. Ozetazini gen moun k ap mouri. Tèlman rive nouvèl. Oh, ti tan sa ou fè avè m lan. Dat m pa wè w. Konnen nou pa deyò. Nou pa deyò. Hey! Bon, menm chèz ou avan m te chita sou li, m deside te fè w lave l ban mwen. Bagay serye wi. Hey! Non, nou menm pa bò isi, Bondye ap gade nou. Oh, sa Bondye papa. Hey, nan dènye tan sa, fò w konvèti. Sa di m pa konvèti. Jan m wè w la la ou konvèti? E pa vre non cheri. Wè, men lè kòm m pa vin nan regle bagay politik, bagay legliz ansanm avè w la. E kè wi. Kè w k ap sove w, pa pantalon an non w mete a. Nan etid biblik, men mwen menm m wè k pa legliz chak jou a, men lò. O dènye jou, mwen sove. Ey, menm moun legliz yo genlè te bwè plim yo tou wi. Ey, pitit, m pa gen anyen m ba ou non. Ou pa gen anyen pou ban mwen? Eh. Non, yon lòt fwa, yon lòt fwa. Demeza. M ale wi. Oh, ok, n ap wè. M ale, a monchè, m ale. Demeza, m pral deplase la tou. Ki kote m ale a la tou? W ap tou ap deplase tou? Deplase m deplase. M pa konn kilè m ap pran lari a menm paske bagay sa ap ravaje m. Eh, m pa t sipoze ba w lame non. A monchè, ou konnen. Nou pa gen anyen, nèg. Nou pa gen anyen. O non de Jezi, m p ap gen anyen, frè. O non de Jezi, o non de Jezi. Menm si m pa t bwè ti.